Baz, mwen m pa konprann peyi sa. Peyi sa gen gwo pwoblèm. Paske, kòman w konprann, man? On prizonye, nèg annik ba on sòm kòb mèt la yo lage l. Kòman w fè konprann bagay sa? Peyi sa gen gwo pwoblèm. Monchè, èske se pwoblèm peyi a vrèman? Pwoblèm menm, monchè. Pwoblèm li ye. Peyi a, monchè. Kisa l ye? Sa l ye? Se jij yo mete yo, jij yo, nèg yo pa konn dwa vre. Pa renmen lè nèg yo ap di sa. Kòman pou e jij, jij kisa? Sa jij yo genyen? Ah, monchè, si se pa, bon, e jij yo Ban m di w on bagay, baz. Ban m di w on bagay. Ou wè mèt Jan Wobè? Mèt Jan Wobè te nan prizon, epi mèt Jan Wobè kann desann nan tribinal la. Sa vle di, nou ka al kote l ap klarifye sa pou nou, monchè. Paske ou wè mwen menm, nèg sa yo mwen menm vòlè yo ye, vòlè. Ban m di w frè, mèt Jan Wobè a papa. Nou pase anpil nan men mèt Jan Wobè deja wi. Sa vle di pou n al klarifye sa e kot mèt Jan Wobè n prale? N ap fè rive, n ap pran yon dènye chans, monchè. N ap tante yon dènye chans? Ann ale, monchè. Ok. Mèt Jan Wobè, kòman w ye la, mèt Jan Wobè? Kòman w ye la, mèt Jan Wobè? Kòman w ye la, kòman w ye la? Mèt Jan Wobè, on ti pale n ap fè a misye la, on ti bat bouch. Kòm m konnen w te nan prizon, ban nou yon ti eksplikasyon de jistis la. Kòman yo te jere sa pou ou anndan prizon? Bagay sa yon gwo dosye wi ti mesye. Ah, nou konn sa mèt Jan Wobè. E ou n tcheke. Ekoute. Ti mesye, bagay jistis sa bay anpil pwoblèm. Nou konnen m te nan prizon avèk Pyè. Alèz mèt Jan Wobè. Pyè pou mwen fè kabrit ki t ap pale. Yo mete mwen e ma Pyè nan prizon an. Nèg yo bezwen fè magouy paske yo wè Pyè, yo konnen m se yon nèg ki fò. Pyè bay kòb, Pyè pa ka soti nan prizon an. Ou konn sa nèg yo fè? Pyè moute yon maladi monchè. Oh, ki maladi Pyè gen la? Premye semèn nan sa nèg yo fè? M tande Pyè fè sik nan pye, yo koupe pye Pyè. Oh, shit! Dezyèm semèn nan, yo pran lòt pye a. Sik la toujou yo di k ap frape. Sik la. Sa fè 2 sik wi mèt Jan Wobè. Lè m gade sou twazyèm sik la ti mesye. Lè m gade sou twazyèm sik la ti mesye. Nèg yo vini yo pran yon ponyèt pye ale avèk ponyèt pye wi. Shit! Tout taktik nèg yo pou yo ka fè m enjistis la, pou yo ka fè Pyè sove sou mwen. Yo met Pyè andeyò, men se pyès pa pyès. Oh! Yo mete l pyès pa pyès deyò. Pyès pa pyès, mèt Jan Wobè. Pyès pa pyès nèg yo fè Pyè soti. Men se pa posib, mèt Jan Wobè. Li posib, li tèlman posib ti mesye. Dènye aksyon nèg yo fè m nan ti mesye. Sa fè mal. Pandan nèg yo fin pran tèt Pyè. Y ap pase ap ala tèt la ti mesye, tèt la ap fè m grimas. Oh! Manman!